laba. Men nou pa gen jenn gason k ap voye n al trete koko nou pou koko santi. E vre? Yes! Ou di ke yo di w yo voye m nan doktè pou koko santi, pa vre? M pa kwè koko pa m santi pase koko pa w. W ap konyen ak masisi k ap konyen w ni lan dèyè ni lan devan. Oh! Mezanmi le pèp, kòm nou konnen nan moman la, Shell Créole avèk Florence nan gwo zen. Ebyen zanmi m, jodi an la, Florence, Manbo Similòm avèk Gaëlle te live pou yo te ka avili Shell Créole. Mezanmi le pèp, se pa de koze ki pa repete dans la République. Voice avèk video pran lari. E medam yo deklare ke bòbòt Shell Créole gate. Ebyen zanmi m pa kache di w, touswit Shell Créole monte live pou l te ka reponn medam yo. Zanmi m, ou konnen sou chanèl sa, jan zen an pase a n ap pote l ba ou konsa. Ebyen, pa neglije abone, pataje, like videyo sa, epi rete gade l jiska lafen pou w ka ranmase tout zen an nan bon jan ti mamit. Paske yo te voye yon ti klip ban mwen kote yon ti vagabòn t ap di lè m bezwen vann ki se de yo m pale, e pa vre ditou. E mwen k mete nou sou moun, e mwen k fè moun pale de nou. M pa ta ka jodi an pou m ta bezwen site non nou pou moun vin gade m. Ann antre sou sijè nan dirèk, yon sijè ki Sijè an rele koko santi. Ou pa site non moun, m pap site non moun tou. Men m ka ba w repons TikTok ta pote. M pa gen pwoblèm avè w de sa w di an non. Mm not at all. Kèlkeswa sa w di, it's ok paske nou zanmi, nou te zanmi. Menm jan ke w ap konnen de mwen, m ap konnen de ou tou. Pa vre? Ou di ke yo di w yo voye m nan doktè pou koko santi, pa vre? Pa gen pwoblèm. Ban m di w yon bagay. Si ke n ap balanse bagay yo byen, de koko santi pa m, de koko santi pa w. Imagine toi, ou pa bay pou ki rezon w pa janm poste premye papa pitit ou? Ou pa janm ka, bon ou pa ka poste okenn papa pitit, but the dead one, sa ki mouri a. Pa gen youn tou ki ta ba w dwa pou poste, men premye papa pitit ou, sa k fè ke w pa ka, ou pa ka poste l? Paske l se yon masisi. Lè w t ap konyen avè l, ou te gen 14 an. Se a pwòp bouch ou ankò. Sonje e zanmi nou ye, nou konn de, nou konn afè, nou konn de nonm lòt, nou konn afè lòt, nou konn sekrè lòt, nou konn vi prive lòt. Si w ka kande koko santi m, men fò m ka kande koko santi w tou, nou te zanmi. E fanmi ke nou te ye. A 14 ans d'âge, misye ap kon w ni nan devan ni nan dèyè. Lè l gwòs ou ti gason sa, ou fè ti gason Ayiti ki pote siyati w, men malgre sa w ba l pote non misye, first name nan, se non l. Ou bliye kiyès ki frè frè espirityèl mwen? Mwen gen foto misye. Paske papa pitit ou se yon masisi e se yon masisi ki rekonèt ke tout moun konnen se yon masisi, ou toujou wont pou poste ansanm avè l. Li t ap konn ou depi a 14 an, ou fè ti gason a 15 an daj. Menm wè l pa vin wè w lopital la. Lè sa misye te gentan plase avèk yon blan fransè. Se menm blan fransè sa ki voye l Etazini. Men machè, si w ap pran kòk depi a 14 an daj, m pa kwè koko koko pa m santi pase koko pa w. W ap konyen ak masisi k ap konyen w ni lan dèyè ni lan devan. Ti gason an w wè jan l ye an, li pa ta ka pi mye ke jan l ye, guys, I swear to God in my life. Papa ti gason se yon masisi. Ou lopital ou fin akouche l, menm deplase l pa deplase vin wè w. Paske lè sa blan an te la, se menm blan fransè sa ki voye l isit Etazini. Pou gradyasyon, fòse l. Se anba fòse w fòse l pou l vin nan gradyasyon ti gason. Lè l vini, w al mennen l manje pou w wè ke si w te ka ba fon plimen avè l, li fè an an. Ban m di w, kit li papa pitit, kit nèg ki t avè w, depi yo te konn konyen w, for some reason yo toujou regrèt, yo pa janm vle konyen w ankò. Sa vle di, koko pa w pi santi ke pa m. Paske sant chawony lan gon dimansyon. Genyen ki high, genyen ki medium, genyen ki low. Ou konprann? Men pa w lan li menm li high high. Sa vle di dimansyon chalèt koko w lan pi mal ke pa m. Paske mwen menm m kenbe rekò ke ou poko ka bay nan vi w. Mwen gen 22 zan avèk on nèg, marye, still marye. Ou poko ka bay sa. Ou marye pou rezidans ou menm, pou bay moun rezidans, pou fè kòb, pou fè fraud. That's what you do. N ap avanse toujou. Lè w fè pitit la masisi an, e masisi a te konn frape w di! Lè w wè l fin chifonnen w konsa, w ap monte, lè sa a m kwè nou t abite Tomasen, pa vre? E se pa nou, se youn, e nou youn ak lòt ki konn biznis lòt. Ou konn biznis mwen, m konn biznis ou. M pa gen pwoblèm. Mwen di w m pa gen pwoblèm ak koko santi w lan, men pa w lan pi high. Lè w fin chifonnen w konsa, pou w ap monte, menm yon plat manje l p ap ba ou pou l ap voye w bay manman w. A tout dechay li ap koule. Masisi sa konn tèlman konyen w nan bouda, bouda w senyen. Menm chita w pa ka chita. Premye papa pitit ou son masisi. E se pa li k kreve w non. Li gen dwa kreve w nan bouda, men w te gentan la fò deja. A 14 ans, misye pat gen laj ase pou l papa w men li te pi gran pase w lontan. Depi a 14 ans w ap konyen ni lan bouda ni lan devan. Sa vle di gwòs yo gwòs ou, m pa konn si se lan bouda w yo gwòs ou, si se lan devan w yo gwòs ou. Sa vle di la koko w pa ka, koko m pa ka pi santi ke po w. Ou rantre isit, ban m di w, w ap bay tèt ou yon valè, w ap di yo rele w gwo bouzen. Kiyès ki rele w gwo bouzen? Non. Mwen di w se yon salòp. Se sa m di. Mwen di w se yon salòp, ou pa bouzen, ou pa ka gwo bouzen, ou se yon salòp. Pou dat ou isit w ap fè chawony, ou pa gen anyen pou moutre pou li. A laj ou kounye se kounye w ap vin gade pou wè si Facebook ka repare w. Dèske Facebook retire tisè nan vòlè, lan manyen afè moun foure nan kilòt li pou sòti deyò. Tisè retire, Facebook retire nou tou lè 3 nan zak malonèt. Bon ou menm ou toujou nan zak malonèt ou. Kounye a ou menm ou vin fè kou pa ou. Mwen rele w salòp, m pa rele w bouzen. Ou son salòp. Paske w ap fè malpwòpte lontan. Ou still ou pa gon merd pou moute. Menm vye bout restoran ke w genyen w ap bat, ou fin tiye fè tiye ti gason an paske men w te lan konplo an tou. Ok lè l te fout nou deyò, ou nan ou men w sanl nan men w. Ou pa wè restoran pa janm ka vrèman mache vre. Ou ta gentan achte 2 ou 3. Restoran pap janm ka evolye jan pou l ta evolye an vre. Paske gen san k koule pou li, gon sakrifis ki fèt pou li. N avanse cha. Sa vle di, ti gason sa, manman l se yon pedofil, dezyèm, lòt pitit ou an, twazyèm pitit ou fè l avèk yon timoun, 15 an, lè w te gen 14 an, papa a te konn konyen w. Bon, kòm yon masisi, bon, kisa pou te espè? E se pa kadejak sèlman li ye. Li pa yon kadejakè sèlman. N ap kite moso sa sou kote toujou. Sa vle di depi lan san, depi lè papa t ap voye, se t on malè ke l ye. Teyorize l ap teyorize medam yo, tout la sent jounen fè kadejak sou yo nan lari an, se pa on bagay, se non, se pa maji, pa fè sa. Se on timoun depi l tou piti l ap bay pwoblèm sa yo. Se nan sanl ke l ye. Paske papa l kreve anpil timoun. Se pa ou sèl a 14 ans papa te konn koupe. Ni lan devan ni lan dèyè. Lè w ap fè jalouzi pou l bimen w pou l ap bat ou. Fò w ble! Epi menm yon bòl manje l pap ba ou. W ap monte ak tout san ap glise nan pye w, dechè ap glise nan pye w. Men machè ou wè koko m pa ta ka pi santi ke pa w. Sa vle di volim koko paw lan pi santi ke pam. Nap avanse. Tout moun gentan konnen son pedofil ou ye, nou pa pral sou sa. Lè w fin fè fè operasyon, lè w te fè premye operasyon bouda w lan. Lè sa nou tou lè de, e zanmi m. Li konnen m, mwen konnen l. Nou pale de lòt. Lè sa nou tou lè de te abite lan Isle Sunset Lake. M te abite lan Isle Sunset Lake, ou te abite lan Isle Sunset Lake. Premye fwa w fè operasyon bouda w lan, pa vre? Ou fè yon enfeksyon nan dèyè w, nan bouboun ou. Se Stéphanie ki te konn ap netwaye w. L ap retire yon pakèt bann pij vèt anndan w. Ou menm ankò, w ap di Sheila m pa ka respire non. Se yon sant chawony k ap degaje lè sa w fè yon enfeksyon nan koko w, lè w fin fè operasyon, premye operasyon bouda w lan, e sa k fè w te oblije kouri tounen. Men m sonje tout lè sa se mwen k ap ba w remèd koko santi pitit. M ap di men sa pou yo bouyi an fèy twonpèt pase se t on enfeksyon koko fè, fè pwa kongo m ap di men tout sa pou yo fè, men sa pou yo fè. Sa vle di m konn tretman koko santi. M pa t ap bezwen pou nèg lan voye m nan doktè pou m trete koko santi pa m nan. Paske mwen menm m konn tretman koko santi. M te ede w lè koko t ap pouri an. Lè w fin fè operasyon te po koko w ap pouri bon map bay sa pou yo bouyi pou ou sa pou yo fè pou ou lè sa e Stephanie ki tap okipe w lè lap esplike pou lap foure men l pou se konsa l foure men l pou lap retire malpwòpte yon bagay vèt santi anndan w pou jiska no jou malgre sa yo se yon moun ki gen foli. W al pran piki nan koko w pou gonfle koko w. Tout lasent jounen w kay doktè l ba w enfeksyon. Bagay sa yo pa fin tèlman ale akò w. Ou toujou gon glè dlo k ap koule. Ou oblije tanzantan fò w ap pran medikaman depi lè w fin pran piki nan koko w lan. Kòkòt, m pa gen pwoblèm ak koko santi m nan non, men nou tout se koko santi, big sister ou mèt kanpe la, m ap vin pou ou talè. M ap pale avèk dezyèm sister toujou. Ok? Sonje m di nou se mwen ki gen liv nou nan men nou, mwen m pa prese. Fò nou sonje byen se moun ke m konnen. Se la fami. Aha. La fami de krèk. Se la fami. Sa vle di fò m tann yo pile pye m pou m gen rezon m. Pa gen kesyon m bay chita mwen bidi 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 m lage tout liv lan. Non, tanzantan. Yo pa mwen pa, yo pa mwen pa. E se konsa l ap ye. Pou jiskase pou nou rive kote n ap rive an. Si se nan simityè, si se devan yon jij, I don't know, I don't care. Ok? Pa gen kesyon moun ap vin ban m pre. Ou pale non, lage tout bagay, ou fè rezèv, ou kenbe pou yo. Non, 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 non. Liv nan lanmen m. Yo parèt yo lage epi m lage ba. Yo parèt yo lage, m lage ba. M pa ka lage tout liv lan. Bagay sa poko prèt ap fini. Li poko prèt ap fini, yo gen plan toujou. Y ap fè plan toujou, y ap fè konplo toujou. Paske tout rèv yo se mete m sou do. E tonnè kraze m nou p ap kapab. Si pou ta sou do n, nou tout ap sou do ansanm. Kòm nou se tou lè 4 nou se koko santi. Nous sommes des koko santi. Ok? E ranje dyòl ou bouzen. Si koko m santi, nou tout koko santi. Chon renmen konyen a rès nonm mwen. Mari m pa m pa konnen. Ou te pran sant bouda m nan kòk mari m lè w t ap souse zozo l lan pou 200 dola a. Pou 200 dola limyè a. Paske m te fè 2 jou m pa lave bouda m jou sa. Li t ap pede anmède m m ba l on bagay. Li make sure l konyen avè m dekwa pou l pa konyen avèk ou. Se bwa l li rale l foure nan dyòl ou. Petèt ou te ka pran sant koko m sou nan zozo mari m. Se yon bagay konsa men se ma soeur, se matlòt mwen. Kòman yo di matlòt an fransè? Se ma matlòt? Se ma matlòt, matlòt de moi, se matlòt mwen, se sè m. Li ka okouran koko m santi, men koko nou santi, nous sommes des koko santi. Si w ap bay li, bay li byen. Tu comprends? M pa ka koko santi devan w. Koko pa w pi santi ke pa m. M pa gen pwoblèm non, koko nou tout santi men gen dimansyon chawony lan, nou chak gen dimansyon, men chawony pa w lan pi mal ke pa m nan. Nou gon ti zanmi nou, ti zanmi fanm nou. Ti zanmi nou. Non li kòmanse pa D. Men m pral ba w istwa lan, w ap sonje kou m ba w istwa lan. Ou pa sonje yon lè tèlman w gon enfeksyon anraje nan bouda w, se li k pran fèy maskreti. Èske w mache kou pou gade wo? Ou pran enfeksyon nan bouda w anraje. Si w fin pise la, ou floche ou ouvè pòt lan, yon moun chita pre twalèt lan se anmwe. Li non l kòmanse pa D, I, m p ap fin rès lan. Ou wè kiyès, pa vre? Li k pran lwil maskreti, fèy lwil maskreti. E ti zanmi nou ye. Nou pataje maladi koko santi ansanm men just pa l lan pi mal ke pa m nan. So m ap pale. Ou konprann si w ap di w gen koko koko m santi non men fò w pale pa w lan tou. Non non fò nou pale. Li oblije se fèy maskreti. E mwen menm m p ap bay manti sa m ap di yo m konnen yo. Li pran fèy maskreti. M kwè ke l te fri li, yon bagay konsa pou l foure anndan w. Pou w wè si w te ka gen ekilib koko w.